Mezanmi, sa n ap gade la, sa se la Ravine du Sud. E ti wout sa la, lè w pase la, w al tonbe pa anndan bò plas pou w pase pou w ka jwenn Stad Pak Lakou a. Se nan ti wout sa w nèk pase pa anndan kay sa la, guys, sa n ap gade a la, se sa li. Se li li ye, guys, pa gen deba sou sa. Sa se la ravin, w ap wè bèj la la ki anba mont, guys, wi, sa se ba. Men ni, sa e bèj la ki anba la, guys. Lè w wè dlo a vini, l frape nan bèj sa, guys. Tout ti kay sa yo sible, yo konn pase anba dlo, guys. Ebyen, se sa li ye, guys. An nou nan la Ravine du Sud, guys, nan Brefèt, guys. Se konsa n ap gade la. Wi, la Ravine du Sud, nou nan Brefèt la, guys. Se konsa bagay la ye. Sa vle di la, se yon pakèt ti kay ki vrèman an danje. Si li nan nwit menm, moun sa yo riske pèdi lavi yo, guys. Men yo pa janm tande ni wè, guys. Sa n ap gade a la, non se Marc Henry Media pa nou an, guys. N ap koute m depi Brefèt, guys. Anba sa se la ravin k ap gade si yo te ka pran kèk ti wòch la, guys, pou yo viv. Nenpòt fason, guys, se sa l ye. Se ladan l yo viv, guys, pran ti wòch yo, guys, kase wòch yo, guys, pou yo kapab fè ti manje, guys.